Talè papa, pou m fin pran sa anvan. Fò w fè l byen baz, paske kliyan ap tann nou la men, gran bòs la bezwen. Èske m yon pwofesyonèl m ye nan bagay yo? M konn sa men. Ebyen, epi w ap pale konsa. Men genlè gen kèk ti fanm ki nan tèt ou men. Kèk ti fanm? Manman w ki pou ta nan tèt mwen, manman w pa nan tèt mwen. Monchè tande baz, w ap pale paske nan. Kote m kreyon an papa? M ba li la men. Sa k pase menm? Sa w regle? A ou konnen travay sèlman n ap travay. E, ti kòb ou a, bòs la te ba w la, sa w fè avè l? A, yo, ou konnen m gen afè pèsonèl mwen papa m ap regle. Ki bagay sa? Sa w fè avè l? Ki biznis ou? Mwen menm lòt semèn nan men, yon ti moto platina m pral pull up la. A ben w ap byen pase. Bon, ou konnen m gen baz mwen la, fò m jere nèg yo. Talè, make sa la mwen, make sa la mwen. Fò m jere nèg yo monchè. Detanzantan, depi w wè m touche menm. Depi w wè m touche 2000 dola anba, menm 500 dola m pot nan baz la anba. Ki baz sa menm? A, ou konnen m gen nèg yo anba. Fò m jere nèg yo monchè. Yo, w ap mouri pòv wi baz. Pa vin kòmanse fè pòz moralis la non papa. W ap mouri pòv baz. Ou wè menm lè m touche 1000 dola, m met 500 dola yon kote, m met 500 dola sou kanè m baz. Nèg yo ap jere m tou, fò m jere nèg yo. Y ap jere w, kòman y ap jere w la baz? Ban m di w baz. Poukisa w pa chache yon travay pou nèg yo? Ba, e pa travay m ap travay pou nèg yo la? Pandan se tan m ap pran kout mato. Fè sa w fè a non! Fè sa w fè a papa. Sa vle di m ap pran kout mato, m ta al bay nèg baz. Yo, ou kòmanse pale twòp. Non baz, ou p ap dakò avè m monchè, sa m ap di w. Enben m pa t ap dakò avè w menm. E bon lò a m ap di w baz, w ap dakò. Make sa frè m. Sa k pase? Kounya la, lòt semèn nan ou pral mande m prete e m p ap ba ou, w a di m di. Sa vle di ou pa kolonn mwen ankò? Ou pa kolonn non baz. Bon m di w men, nèg yo e sou kont mwen yo ye frè. Sa vle di fò m jere nèg yo. Yo, se manman w ki gen pwoblèm, m ap ba w kòb baz. Bagay sa baz. Fò w siye sa wi men. Kenbe sa wi. Talè papa, talè, talè. Yo, kenbe sa. Sa se kòz moralis ou menm, fò m jere nèg yo ap Kòman sa, kòman sa, ti kòb bezwen? Hein? Ranje ti kòb bezwen. Yo, sa w konnen menm, 2000 dola m bezwen la. Sa w fè avè l? Kòb la, m te jere nèg yo yon kòb deja men, nèg yo fin gaspiye kòb la, nèg yo fin tcheke m ankò la, la. Kòman sa menm? Ban m di w yon bagay. Yo, si w ap ka jere m kòb la, men jere m kòb la. Ban m di w yon bagay. Wè sa pou fè? Annik al nan baz la la. Moun ki vle travay la di konsa, ou pral vin kote gran bòs la la, epi tou pou entegre w nan travay sa baz. Ben genlè fò m ta jere sa paske. Bon, lè w bay chak lè w touche, ou bay yon ti moso kòb baz. E pòv w ap pòv wi menn. Sa w di a e vre papa, m p ap met kòb nan pòch mwen menm non. Pa gen bagay sa. Ou tèlman fè pòz moralis ou bay bay la tèt anba. Non, e ou k fè m sa a wi menn. Ay wè. Kounya la, wè jan m gentan pran. Kenbe men, kenbe, kenbe. Kounya m ta pral bay vakabon manje kòb mwen la men. Kenbe papa. Gad jan m gentan pran la menm. Megi pran nan kwizin nan, fè manje pou timoun yo, Megi zoranj, fè ji pou timoun yo manje konsa. M pa fè manje non, men ou menm fanm sa li menm chak fwa w ap pati se priye priye maten, midi, swa priye priye priye. Mwen menm mwen di w gen pwa, fè manje pou timoun yo, mezanmi fè ji pou timoun yo, m al legliz ok. M pa konnen. Sa w ap fè menn? Ou p ap pran m kòb la menn? Yo, m p ap kab baz, m p ap kab. Enben, bon. Si yon lòt bagay ou t ap regle, si yon kay ou t ap fè, epi tou te gen pwoblèm kòb m t ap prete w li. Men si e baz, m pa nan bagay sa yo baz. Ah, sa w ap fè m la menn? Epi ou pa pran m ankò menn? M pa konnen lè w nan baz baz. Nenpòt bagay, ou ka viktim ladan l. Non monchè, sa w ap prete m kòb la, prete m bagay la monchè. On bagay bwa kale talè w rete chita nan baz ou tande yon bakòp pase, Yo arete w baz. Yo m pap ka prete w kòb la non baz. Lè a gentan rive sou mwen fò m al jwenn nèg yo anba men. Yo, wa rantre ba yo tande papa. Byen pa cho non. Byen lage kò w. Yo, pa bliye bagay yo non. Yes! Gadon tenten mesye. Kounya m ta gen ti kòb mwen la. E baz m ta al bay men. Oh, jwe pye w tande baz. W ap pòv la baz. E mwen m ap gran nèg. Kèt bagay sa yo minan men. Kèt kot bòs la la men. M ta rantre sèkèy sa la. Fò m al manje mwen. Bon, bon, met sa yo la. Lè m vini m a fin travay. Gadon bagay la cho la. M al legliz wi. Naël ap fè manje pou nou. Sonje, lè n ap manje, priye sou manje a tande. M al legliz. Ou pa rete non, non cheri. pa janm bay legliz menm. An mwen konnen, fò nou priye, wi cheri. Priye w la, m pa wè sa priye w la itil ou non. An mwen konnen, depi nou nan jedi fò nou priye. Ale non. An ok cheri. Sista, mwen grangou. Nou grangou, manman nou pa t, li pa t ka fè manje pou nou. Bon, manman m di pou fè manje pou nou. Ki manje sa? Bon, manman nou se afè levanjil l ap regle, mwen pa konn afè levanjil non mwen menm. Mwen grangou. Mwen byen, antouka, wè nou te wè m la. Mwen pran valiz mwen. Lè manman m vini, w a di manman konsa, pou mwen fè manje. Si nou vle. Ou pa vin kote w la? Ah, m pa kote manman m. Manman m pa la. M te la vin pou m fè manje pou timoun yo. Ki manje sa? M pa fè pyès manje. Ale non. M ap vini. Sa nou gen timoun nou di konsa? Manman m di pou n al fè manje pou nou, li poko. Li al fè manje a? Wi, li poko sòti. Lè mwen pran valiz li met nan do, li pran telefòn li, li pati. Mwen menm grangou la, li pa fè manje. Sa tonbe. Jan m te grangou la. Manje bonbon an frèt. M te grangou anpil la, ji a tonbe. M ap manje bonbon. Pèsekisyon. M tande gen lafwa. E pa m fè depi toujou anndan. Men gade misye. Oh, li pa bwè ji a? Non, m pa bwè ji a. M manje bonbon, m manje bonbon, m pa bwè ji a. Sa k fè nou pa bwè ji a? M konn manman m di konsa, anvan nou manje legliz la, nou priye. Pandan n ap priye kounya la. Nou pa t ka bwè ji anvan nou te priye nou an? Ou konnen, konsa manman nou leve nou, jan nou wè manman nou konn fè anvan. Anvan li manje, li priye sou manje a. Kounya la, li di nou, lè n ap manje, ou konn menm lè li ba nou manje a, lè n ap manje, fò n priye sou manje anvan. Kounya la, pandan m ap priye a, epi lè m ap manje a, ji a tonbe. Ji a tonbe, nou pa t konnen pou n te bwè ji anvan nou te priye priye nou an? Bon, nou gen lafwa nan Jezi. Nou gen lafwa nan Jezi, n ap vin avè m, tande. Bòs la ap fè. Depi maten nou chita non baz nou grangou bòs la pa janm parèt tèt li. Ebyen nap swiv bòs la. Kòman nap swiv la mesye? Grangou ap tchwe nèg nap swiv. Aprè nou fin mouri bòs la pa parèt tèt li, nou ap swiv la. Mesye Pa sa non mesye, paske nou gen fi nan mitan nou mesye. Poukisa nou pa mande bòs la vin fè bon travay pou nou, nou menm tou nou gen dwa gon bagay nap fè. Nou pa ka gad sou bòs la tout tan tout tan non mesye. M konprann sa w di a men bòs la ap fè bagay fòkè, si w ka, kòm mwen avè w pi byen, si w ka pale avè l pale avè l, men m pa gen okenn bagay m ap di a bòs la. Non men si m ap pale de bòs la, m ap pale de pou ti jèn sa yo nou gen la, ti jèn fi yo. Paske gen restoran k ap travay, poukisa nou pa ka tcheke yon travay pou yo tou pou travay? Nou pa ka ret sou kont bòs la sèlman. E si yon jou li ta vin tonbe malad? Pandan w ap di w pa ka ret sou kont bòs la, mwen m grangou m pa ka ret la ankò baz. Bon, ebyen de tout fason, kanmenm, kòm li gen pou l pase la, l ap jere nou kanmenm. E baz, wè si bòs la pase la, li pa lage anyen nan men nou, pa wè, li pa bon pou li non frè m. Mwen avè l pa byen soti menm, paske m grangou m pa ka travay la grangou baz. Mwen, e kat la mwen m sot fè la, e baz, kat mwen m sot fè la, men ni, ou wè kòman bagay. Gad yon frè men. Ah, ou konnen. Ou bèl anpil wi men. Ah monchè, ay kat m sot fè, ou konnen ou pa ka ret sou kont bòs la sèlman men. Fò w fè de bagay tou. Mesye, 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 mesye. A bòs la, monchè. Pou dat n ap tann ou nan baz sa la, bòs la. A monchè, bòs vin nan baz. Pou dat, pou dat nèg ap tann ou nan baz sa la, bòs la. A, ou konnen m t ap travay anba la, monchè. A monchè, bòs la. Pou dat moun grangou nan baz sa la, ou pa vini, bòs la. A vle di, de manje sèl. Yo, sa k pase? M pa wè nou, mesye. Ou konnen nou la, bòs la. E grangou ki nan kò nou la. Men mesye, ban m di nou la, mesye. M pa gen anyen la menm sou mwen la menm. M pa gen anyen, bòs la, jan moun grangou la, ou pa gen anyen pou bay moun nan. Tande la menm, m pa gen anpil kòb sou mwen la menm, sèlman yon ti kòb m sot dèyè la. Bòs la, ou konnen ou te ka fè yon bagay k ap pi bon pou nou. Èske ou pa ka jere nou, kidonk entegre nou nan yon travay tou, pandan ke nou pa sipoze rete sou kont ou la sèlman non, bòs la. Èske ou ka jere sa pou nou? Yo, sa w di a enpòtan vre, ban m di w. E mwen avèk ou, ou konn patnè m nan. Wi, mwen konnen. Sè mwen a misye ki nan travay la anba a, sa vle di, Manadjè a poko janm di nou anyen. Ok. Sa vle di de nèg sa yo l te pran sèlman. Depi yon bagay tonbe ou konnen m ap jere nou. Bon, l ap vrèman enpòtan paske. Kòman ou tou ti kòb la bòs la? Konbyen kòb ye? Mwen m pa nan pale anpil m grangou. An monchè konsa, ta m ba. Konbyen kòb ye la? Bon 2000 dola la. Sèlman 500 dola m ap ka ba nou mesye. 500 dola w ap ka ba nou. 500 dola m ap ka ba nou mesye. M gon bagay m di nou m pral fè yon bagay anba. Ok bòs la. Sa vle di mesye, m p ap ba ou l non. Pa ban mwen bòs la. Bon, m pa ka viv pre tou non bòs la. Ou pa ka viv pre. Pa ka viv pre. Men jere sa, pataje avèk nèg yo la. Epi, n a manje mesye. Byen, pa gen pwoblèm non bòs la. Bon, ti eskize mesye, m ap vini. M ap vini. Ebyen, ok, yo. Sa k pase? Sa k tonbe menm? Ah, sa bòs la fè la. Bòs la gen 2000 dola sou li. Bòs la e 500 dola li ta gen. Ou konn sa m ap fè? Bòs la demontre li pi byen ak sa. Mwen menm m ap frize bòs la. M ap friz bòs la, m ap pran kòb la sou li. Wè mwen avè w ki konn sa baz. Wè pèsonèlman, m ap fin fè sa depi m tande sa pale pou nan kòb la. Yo, bòs la pa ka pran sa figi moun konsa. Antouka pou bòs la gen kòb epi yo. Ou konn w ale bòs la? Oh, apèn m ale la, ou ta pale. Ok, misye tonbe chè. Mesye, nou pa goumen non, kòb la pa anpil. Pa gen pwoblèm. Kòm ou lage nan men bòs, pa gen pwoblèm. Pa gen cho non, mesye. Ebyen. Ebyen, pa gen cho. Ou konn ti dam nan grangou, degaje w bay manje, li pa ka soti lè l menm avè nou. N ap jere sa, monchè. E sa w pral fè ba nou la menm? Nou pral degaje nou deyò a la pou nou wè sa n ap fè. Ok, pa gen pwoblèm non. Epi ok mesye, m ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini men. Ebyen, pa gen cho, n ap tann ou menn. Pa mize non. Ya, m ap vini. Yeah. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, kisa m ka ede w silvouplè? Ah, se jis pou ka ede m nan yon fason. Depi lè m wè w pase la, ou konnen, sa mwen ta fè avè w. Kòman sa? Talè, m pa konn si mwen t mal tande, ou di m sa m gen ta avè w la wi. Ou menm ki ta apresye w. Apresye nan kòman? Paske m kwè w apèn wè m, se premye fwa m wè w mwen. Epi se a mennaj mwen m ye la tou, m pap ka rete twòp. A mennaj ou? Ki bagay mennaj sa? Kounya si w jwenn yon lòt ou kite ale? Non, si m jwenn yon lòt m pap kite l ale. Bon, sou sa w kanpe a m pa kwè m ap ka ret kanpe sou li paske m kite demwazèl la nan solèy la. Ah, ou fè monchè. M pa kwè m fò non paske yo te rele m bò aksè a m vin kanpe jwenn ou. Ah, ou fè m wont, ou fè m wont. M pa fò, non cheri. Jis, ou te rele m bò aksè a kanmenm. Mwen, m pa gen mennaj. Ok. Gras a Dye mwen genyen. Dakò? Sa pap ka mache. Sa vle di pou ka jere? Non. Lè ke tou fèt wè m, m gentan di w renmen m. M pa konn ki lanmou sa ye. Malerezman, nou pap kapab. Oh, fè m wont. Dakò. Orevwa, mèsi. Bòs sa menm li pap mache menm pou dat map veyel la. Dat bòs sa sot nan baz la misye pa.